Tout jounen Jòfre avèk yon ti plen kann nan men l. Tout jounen Jòfre avèk manchèt la nan men l. Èske l pa travay pou sa? Nou bezwen pou tann Jòfre. Nou vòlò Jòfre. Nou bèt tonbe deja de moun Jòfre. Mezanmi o! Mwen pale tout sa mwen pale. Nou pa kite mwen non! Oh! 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 Moun la wi bon nou mechan. Nou pa ta fè nou sa non! Nou pa ta fè nou sa. Mezanmi! Mezanmi! Mèsi moun Matis! Moun Matis mèsi! Nou met dlo nan je m! Mèsi moun Matis! Mèsi! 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 Mèsi moun Matis! Oh mezanmi m pa ta fè sa! Kiyès k ap fè m di konsa ye? Kiyès k ap vin fè l avè m? Lè l pa wè m, kiyès k ap rele m k ap di m kouzin pawòl o? Kiyès k ap koze avè m? Kiyès k ap ban m ti konsèy yo pou mwen? Kiyès k ap pale avè m? Kiyès k ap di m vin chita pou n pale? Kiyès ki pral koze avè m? Kiyès lè l pa wè m k ap vin k ap rele m pou l pale avè m? Oh! Mezanmi, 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 mezanmi! Gad yon doulè, gad yon doulè, gad yon doulè, mezanmi! Oh! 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 Woy, Bondye! Je vois un homme de patient, yon nonm ki travay au sein de ma communauté pou prepare avni jenès la. Jodi a, te konnen l prale kanmenm, men m pa t panse se de se jan misye ap disparèt nan men m. E Geoffroy Etienne, c'est mon collègue, yon nonm espesyal a mwen menm, un éternel à Kwabon. Èske m ap jwenn yon patnè ki pou soutni m pou wè Etienne Geoffroy, yon nonm ki di bon, n ap retounen, nou pral fè yon bagay serye. Kote pou n chita yon kote pou n renmèt dyalòg. Jodi a, m te konn ou prale patnè m, men m pa konnen ou pa ta prale de se jan. Geoffroy Etienne, frè m, kouzin m, l'homme de bien, l'homme qui utile ma communauté, sitou pou sosyete pèp la, jodi a w disparèt, men m pa t panse, m konnen w ap mouri, men m pa t panse de se jan. Sèman sipèb vwayaj. Mwen menm, ou lage m de men m. M pa gen yon lidè ki ka repare m ankò apa de ou. Patnè pa m nan prale avèk anpil regrè. Popilasyon kite l an dèy. Gade yon dlo Jefwa ap lage ki n jamè cheche. Èske dlo sa Jefwa lage a, èske l ap cheche nan men peyizan? Jamè pli. Li pa ka cheche. Alò, m ap salye tout oditwa k ap koute nou. Mwen menm, mwen se Derijan Feno. Mwen se kouzen Etienne Geffroy. E monchè fò m di w sa, e à mon grand étonnement lè m t ap tande nouvèl e Geffrard m aprann ke l mouri, m pa t vle kwè. E m pral rekonèt Geffrard mouri se jodi an menm. Pandan a men pa m foure l e kote l pral pase tout vi etènèl li, se apati de la m pral konprann ke Geffrard mouri. Monchè, kòman m te resevwa nouvèl lan? An mèkredi, e m ap pale avèk Etienne, li rele mwen, k ap di m, ti parenn se sèl ou k manke la, vakabon ti chòt, se konsa n konn trete tout tan ti parenn bagay. Epi m di a parenn m pa ka vini bagay, se a vakabon ti chòt, e fò w vini, mwen menm se lan mòn nan m prale la, m pral nan jaden tou sa. Epi nou fin pale konsa, se konsa nou te fin pale. Monchè, vandredi, m sot travay vè lè 2 zè 30, pandan m lakay mwen, epi m gen yon ti frè m k ap plede rele m. Men m pa gen entènèt pou m tande misye. E pa lasuit, li jwenn madanm mwen, epi li di madanm mwen, kot telefòn mwen, sa m genyen? Epi m t ap fè yon ti dòmi, m pran tan. Li m di, Kòlmat, sa k genyen? Sa Eddy genyen? Paske m fenk a Eddy. Eddy di m, e li di m Eddy di l gen yon kouzen l ki mouri. M di, waw! M sot deyò. M di, kiyès kouzen sa a? Monchè, finalman, lè m jwenn misye, misye di m, Geffrard mouri. M pa ka konprann sa. San ke w pa t gen moun ki te malad? Non! O gran jamè! M di w mèkredi n ap pale. E se si m gen Kleber Etienne jedi swa k pale avèk Geffrard, k ap konseye l, k ap ba l konsèy, k ap di l ke lanmò anba pye, tou sa, èske l gon moun, si jamè l ta ale, ki pou ranplase l, tou sa, l ap pale avè l. E pa lasuit Geffrard pral mouri vandredi. Monchè, pi gwo pwoblèm mwen, lanmò egziste, moun ka mouri nenpòt fason. Prefere se yon aksidan Geffrard te fè, m ta pran li fè yon aksidan, l mouri. Prefere l te kouche sou kabann li mouri. Men Geffrard, m panse, ki lè l ye la? Ki lè l ye? Ban m gade lè, ban m gade lè a. Geffrard mouri vè lè 3 zè 30 a 4 è. Yo di kote yo di l te lon rara. Men kòman w imajine w 4 è 30 Geffrard mouri, 4 è, 4 è 30 Geffrard mouri, tout moun ap viv sitiyasyon an. Jiska sèt prezant minit pandan m pale avè w la, yo pa konn kiyès ki tiye Geffrard. Sa se mon grand étonnement. M pa konprann. Sa montre ke se vre m konnen Geffrard, atravè seksyon an yo renmen Geffrard. Men sa m pa ka konprann li vre. M pa ka konprann li, m p ap fin konprann li. Kòman pa gon moun ki wè lè yo tiye Geffrard? Jiska prezan se dè ipotèz, se dè agiman fodilez. Menm moun, m aprann ke gen 2 moun yo entèpele k nan men lajistis, moun sa yo di se pa yo ki tiye Geffrard. Jiska dat, nou poko konn kiyès. Sa se mon gran etonnman, sa enkyetid pa m. An gwo, jan m di w lan, se konsa m te resevwa nouvèl lan. M panse ke mwen menm, m p ap fin bliye misye. E nan kèlke minit, m gen pou m pati, pou m pral an pwovens, m pral Pòtoprens, m ap mande èske m ap ka rive, paske m pa santi m byen, brother. Kiyès ansyen depite Geffrard te ye? E bon, Geffrard se ansyen depite a la 45èm lejislati. Se pwomosyon Lambert, se pwomosyon Chéron, se pwomosyon Walter Augustin, pou m site sa yo sèlman. Se te yon nèg entèg, Geffrard. Se yon nèg tout moun, tout moun renmen l. Jiska dat, m sezi wè, pandan misye mouri, Geffrard mouri vandredi, samdi Lambert gentan fè yon tweet. Wè, Lambert, m sezi wè sa. So, se yon moun konsa a misye te ye, tout moun se yon moun li. Se yon moun ki gen yon karaktè enfènal. Depi w wè l met pye l, sa l di l ap fè a, l ap fè l. E se yon nèg ki tout avèk tout moun, ki pa konn moun kòmsi, bon, m pral imajine w. Kòman w imajine w Geffrard? M panse Geffrard gon paspò diplomatik. M pa kwè l vwayaje avè l nan peryòd de depite 5 fwa. Misye di w Etazini l se Ayiti, Etazini l se la Abriko. Li te fè yon chwa pou l viv Abriko. Malerezman zanmi m. Men se la yo rete la. Se ak lavi. Lavi. Gason pa sa yo oblije. Devwa. Se sa. So, se konsa l ye. Se yon chwa l te fè epi ki mennen l anba tè. Ou konprann? Etienne se yon sitwayen onèt, se yon sitwayen kredib ke l ye, se yon sitwayen de tout moun, se yon sitwayen de kouraj, se yon sitwayen ki rann a sèvis a tout moun, se yon sitwayen ki sansib anpil, e se yon sitwayen ki kite tout byen e tout byen prensipal li a lavil, li vle viv avèk pèp andeyò, paske l vle kolabore avèk pèp. Paske Geffrard Etienne se yon sitwayen ke tout moun si w ta pran esplike Geffrard Etienne, monchè sa ta fè dlo nan je w. Li tèlman retire non pa l pèsonèl, li bay non tèt li gran plantè. Paske l vle viv avèk peyizan, paske l vle viv avèk kominote agrikòl a. Geffrard Etienne, li imilye tèt li pou l resevwa moun. Geffrard Etienne tèlman sansib. Geffrard Etienne se yon sitwayen. 50 goud li se pou moun. Jaden l se pou moun. Manje l se pou moun. Milèt li se pou moun. Byen ke l gen fou l se pou moun. Moulen l ankò se pou moun. Nan nenpòt kèl pwoblèm ke w genyen, si w pa al kay Geffrard Etienne, pa gen kote pou ale pou jwenn solisyon. Geffrard Etienne pa malad. Sèlman l ale nan rara, epi li resevwa lanmò. L al defann pèp, epi li resevwa lanmò. Men nou pa ka konnen kòman ak pa kòman. Men sèlman nou wè li mouri. Li mouri. Men sa se dènye omaj ke yo te vin ba l la. E tout sa w wè k la, se fini e dènye omaj yo vin ba l la. E paske tout moun wè k la, se dlo lan je ak lam o zye. Ke wè yo, si yo wè yo kite yon èt ki trè chè. Yo pèdi yon èt ki trè chè. Yo pèdi yon nonm kouraj. Yo pèdi yon nonm de devlopman. Yo pèdi yon nonm ki sansib. Mwen m ap di w, mwen m wè k ap pale w la, se paske se kouzen m Geffrard Etienne, frè manman m. Men m ban m le kouraj pou m kanpe pou m pale de li menm. Paske si aprè m pral santi sa pral fè m mal, paske lè m bezwen yon bagay m konn adrese l, men kounye a kiyès m pral adrese kounye a la? Enben sa fè m anpil lapèn. Sa fè anpil moun lapèn. Sa fè anpil moun zanmi l, fanmi l yo, ras Etienne yo, ras Jilo yo, sa fè anpil lapèn paske pèdi yon èt ki chè. Se yon èt ki trè chè. Mezanmi, m kapab fè nou konprann, nou pèdi yon bon bagay. Geffrard. Li fè anga pou lekòl. L al Lasereng li bay. Li siyen pou lise sou Cedras ki pèmèt gen lise Jean-Claude Fiolet vini fè lise a. Sa rele amikle Polikap li met sou li. Men se kontribye. Geffrard fòme APDAB anndan Lasikri. Li resevwa 1 milyon de goud. Li fè travay isi avè l. Jounen jodi a n ap mande ki moun Etienne te ye. Nou pa konn ki moun Etienne te ye. Pou nan kominote kote n ap viv la la, pou Geffrard ta mouri nan seksyon sa la, pou se triyay yo ap fè pou yo konnen ki sa l genyen, se pou nou ta kouri, pou nou ta di nan seksyon an ki sa k pase Geffrard Etienne. Jounen jodi a la, nou konn sa k pase l. Mwen menm, e moun Jeremi pou ta wè ki jan Etienne te t ap tere, ki kote yo t ap mete l. Men pa moun nan dezyèm seksyon, yo pa vo a sa. Mèsi. Mezanmi ooh. Mesye a li zanmi m depi lontan. Ki vle di wè m la, m se moun gran ke Jefwa. Pase pitit mwen, Jefwa konn ap koze a pitit mwen. Nou byen ansanm. Tout lè l Jeremi, li lekòl Jeremi. Depi l nan vakans, se lakay mwen mwen vini. Li vin Pòtoprens ankò depi l vini, li menm te gon seten de obèn entim. Se pou l vin lakay mwen, pou nou chita, nou pale, nou konn fè pimantad, nou bagay tout sa l renmen n ap manje. Ebyen nou vin rete la zanmi. Tout lè misye depite, mot machin misye ap kouri nan vil la avè m epi ak yon sèten de kouzin li te ye. Nou vin rete byen la pou jiskaske m granmoun jan ke m ye a. Lè m ap fè jaden, se pou l toujou di m mon galon kleren. Epi pou l di m se fanm vanyan w ye, men lajan, mon 300 dola pou al achte sòl. Kòman nou te resevwa nouvèl sa? Ebyen nouvèl la lè nou te resevwa l, m te lakay mwen. Lè m lakay mwen, kounye a la, m pa moun ki konn patisipe nan bagay sa yo. Kounye a, lè m lakay mwen, epi m tande yo di gon lanmò ki fèt anlè Batis. Men mwen menm, m pa moun anlè a. Lè yo di m lanmò a fèt, kounye a m di, bon, kòman lanmò a fè fèt la? M di se kiyès ki mouri an? Yo di m e Jefwa. M di e pa vre, pa pale pawòl sa a. M di Jefwa, si Jefwa mouri menm jou avèk Bondye, se de Bondye ki mouri. Paske gon premye Bondye a mouri, Jefwa se dezyèm Bondye peyi a, li kominote, li te gen afè ti lekòl lòt bò simtyè, li tout anfen tout bagay. Ou grangou, Jefwa manje w. Bon, pandansetan fèt la, li di m konsa, m ap kite kokoye pou ou wi, pou kwit pwa. M di enben oke ti baz, li di gen yon non nou rele ti parenn. M di oke ti parenn. Li di a, m wè w lage m. M di non ti parenn m pa lage w. Li di ou pa frape m ou pa anyen. M di m poko gen lè bezwen. E sa k fè m pa frape w, ou konnen depi m gon pwoblèm, m ap toujou frape w. Lè yo di w li mouri an, èske w te konnen l malad? Non, jamè. Li pase, yo di m li pase, l al nan ara, byen pwòp. Kounye a, lè yo di m li mouri. Kounye a, m di e pa vre, nou pa konn kiyès ki mouri. M di yo di m epi yo di m, m di w se Jefwa k mouri. Ou di m non, m di w non. M di Jefwa pa ka mouri, pa vre. Jefwa pa ka mouri nan ara. Pase yo di m te bay 55 galon kleren pandan peryòd la. Kounye a la menm, lè yo vin di m sa, sa te tèlman m gen pwoblèm lè m ap rele, m ap rele. Ou wè tout medam lakay mwen, tout malad gen dyare. Tèlman, tèlman yo sezi. Kounye a, m di non, Jefra pa ka mouri. Sa tèlman frape m. Kounye a, kisa m t ap fè? On chou m t ap prepare. Etan m ap prepare chou a epi m pran nouvèl la. Lè m rele, m rele, m rele, m di non, m pa bezwen moun di m sèke fò m al gade. Kounye a, m pran pye m. M pa gen pitit gason, e pitit fi m genyen. Yo di m, manman, pa ale, pa ale. M di non. Si m pa wè l, m ap santi m pi mal. Kounye a, pran manto, m leve, m soti, mwen te, si mwen te jis lòt bò nan chal. Nan chal, tèt kale m anlè. Wi. Kounye a, m leve, m ale. Lè m rive, m jwenn misye sou atè a, li blayi. Kounye a, m gade m wè li nan sant atè a. Sèl sa m te fè, lè m te konnen sa li nan sant. Lè m pran konesans, lè m ap rele se nan men moun m wè m ye, e m konn tonbe. E nan men moun m wè m ye, se konsa bagay yo fèt. Ah, m di w mesye a se kominote viv, peyizan li ye. Ou grangou, ou manje. Ou touni, li ba w lajan. Ou leve la, ou desann la, di mezanmi, kòman m pa jodi a, sa m ap fè m al nan mache. Lè w pase la, wè anba kay li la, plen moun, epi sa li atò, gason kon fi, se moun n ap sèvi avè w. Si w pa ka jwenn 1000 goud, ou jwenn 100. Si w pa ka jwenn 100, ou jwenn 50. Li p ap kite w ale konsa pou l pa sèvi avè w. Jefra kreve, Jefra mouri, Jefra kraze peyi a. Peyi a mouri. Li pa fè pawòl isit sa. Kilè Jefra? Tout timoun li. Ti baz li. Ti baz, ti baz, epi moun nan se pitit fi, jèn fi a, pitit fi, pitit fi m, ti baz. Ah. Bòs la! Retire de grenn kòk la. Retire de grenn kòk la pou sa. Bon, se yon evènman a nou prepare. Mwen menm, m poko wè sa. E m pa ka konn ak kisa m ka konpare sa m wè la jodi a. Ou konprann? Se yon bagay inèsplikab li ye. Ki fè, jan w ap konstate l la, se konsa l ye. Se yon bagay inèsplikab, se yon bagay m pa ka imajine moun sa ap fè. E, an gwo, m panse pou nivo la, kote nou pral mete. Oh papa! Oh papa! Oh papa! Oh! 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 Zanmi pa m lan o! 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 Jefra depite m lan! Depite m Jefra o! Depite m Jefra o! Bondye o! Pran m non papa! Pran m non papa o! Pran m non papa! Pran m non papa o! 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 La Jefra! Men ti gita w la Jefra! Men ti gita w la Jefra! Men ti gita w la zanmi! Men ti gita w la zanmi! Men ti gita w la Jefra! Men ti gita w la! Men ti gita w la Jefra! Men ti gita w la! Maestro Toto Jefra! Maestro Toto Jefra! Maestro Toto Jefra! Mwen pa gen vwa Jefra! M pa gen vwa Jefra! Mwen pa gen vwa Jefra! Mwen pa gen vwa Jefra! Depite m nan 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 Jefra! Mezanmi o, se mwen k konnen, mezanmi, se mwen k konnen o, e mwen k konnen o, e mwen k konnen o. Mwen jwenn papa mwen se malere. Mwen tape mizè mwen, chita sa mwen vo. Mwen menm ki piti, se mwen menm ki anpe. Mwen ta renmen konnen si chita te nwa. Tout sa ki fèt yo, se nwa yo kanpe. Pa kriye Toto, pa kriye, m ap konsole, m ap konsole w. Lè w va mouri, ni sa ka pa fini, ni sa ka pa fini non peyi. Soufrans ou ka pa fini non peyi wo. Mizè ka pa fini, depi mwen Jefra, konnen mizè mwen la. Mizè pa mwen, se Jefra ki konn mizè pa mwen. Soufrans pa mwen, se Jefra ki konn soufrans pa mwen. Menm lè m malere. Ann ale non.